Salut tout moun, non mwen se Vanessa Joseph e jan nou konnen l deja, mwen se yon avoka imigrasyon anndan Catholic Charité Sèvis Legal. Jodi an, m vin fè yon ti pale avèk nou sou zafè TPS pou Ayiti. Ann kòmanse. Mwen pral pale de kalifikasyon pou TPS, ki moun ki ka aplike, frè aplikasyon, fòm ki obligatwa avèk diferan konsiderasyon espesyal. Sonje ke nan ti espas de tan sa, m pap gen tan pou m rantre two fon nan anpil nan konsiderasyon espesyal yo, men si nou panse ke sa yo aplikab pou nou menm, tanpri, tcheke yon avoka ki lisanse e ki espesyalize nan imigrasyon, oubyen ale nan yon òganizasyon ke nou deja abitye mache ladan li, ki konn ba nou bon sèvis, tankou Fanm, Sant La, Office of New Americans, Americans for Immigrant Justice, oubyen Catholic Charité Sèvis Legal. Sa se yon avètisman. Magouyè yo pare pou yo pran avantaj de sitiyasyon difisil nou. Tanpri, pa kite just nenpòt ki moun ranpli fòm nou yo. Gen de moun deyò a ki vrèman vle pran avantaj kominote nou pandan moman difisil sa yo. Donk tanpri, pa kite nenpòt ki moun fè nenpòt sa yo vle avèk lavi nou. Tanpri, pran pasyans, nou gen 18 mwa pou fè aplikasyon an. Sa pa vle di ret tann a la dènyè minit, men sepandan pran yon ti pasyans e pa kouri al fè yon bagay ki ka tounen pi mal pou ou pi devan. Donk ann rantre nan kalifikasyon pou TPS. Ki moun ki ka aplike? Depi ou son Ayisyen, yon sitwayen ayisyen, oswa yon moun ki san nasyonalite ki te abite ann Ayiti, ou ka aplike pou TPS depi w te la 29 jiyè 2021 oubyen avan dat sa, epi ou t ap viv Ozetazini kontinyèlman depi 3 out 2021. Epi, sa trè enpòtan, ou pa kondane pou okenn krim oswa de deli komèt Ozetazini. Lè n ap pale de krim grav oubyen de deli, n ap pale de sa yo rele nan sistèm ameriken an yon felony oubyen de misdemeanor. Ki moun egzakteman ki ka aplike? Ayisyen ki sou viza touris, viza F1, viza etidyan, moun ki te rantre san enspeksyon, nenpòt lòt non-imigran, benefisyè aksyon difere tankou moun ki resevwa DACA, moun, Ayisyen sitou ki gen lòd depòtasyon, Ayisyen ki gen aplikasyon ann atant devan USCIS oubyen gouvènman an, oubyen Ayisyen ki gen aplikasyon ann atant devan tribinal lan oubyen sa yo rele EOIR. Men sonje ke chak manm nan fanmi an ta dwe aplike pou tèt pa yo. Sonje ke ou pa ka bay TPS bay fanmi w. So sa vle di ke si mwen menm mwen se yon manman, paske mwen menm mwen gen TPS, sa pa vle di ke otomatikman m ka bay pitit mwen TPS. Si pitit mwen bezwen aplike pou TPS e li kalifye pou aplike pou TPS, pitit mwen sipoze aplike pou TPS tou. Yon lòt bagay ke nou ta sipoze sonje, se ke gen de moun deja ki gen TPS. Donk, si w gen TPS deja, tanpri, sonje ke ou oblije aplike ankò anba nouvo dezinyasyon TPS sa. Kounye a, nou pral rantre nan ki fòm ki obligatwa pou ranpli lè w ap aplike pou TPS. Ou bezwen ranpli fòm I-821. Fòm sa a se fòm ki pi enpòtan paske jisteman se Application for Temporary Protected Status. Sa se fòm TPS la, aplikasyon TPS la. Li parèt konsa e sonje ke nou sipoze itilize edisyon ki te fèt 3 jiyè 2019 e k ap ekspire 31 jiyè 2022. Fòm nan gen 13 paj ladan li, li sanble l ase fasil, menm lè ou konn anglè, menm lè ou santi ke ou ka konprann fòm nan. M toujou sigjere moun, si ou kapab, tcheke yon avoka, tcheke yon òganizasyon ki ka ede w pou asire ke w ap byen ranpli fòm nan, paske li ekstrèmeman enpòtan ke nou pa fè erè e nou pa koz ke gouvènman ap mande nou plis kesyon aprè sa. Yon lòt fòm ke nou ka ranpli se I-765. Sa se Application for Employment Authorization oubyen sa nou konnen kòm pèmi de travay. Sa se aplikasyon an. E li enpòtan ke nou sonje tou ke sa se 7 paj. M montre premye paj lan, men sa se 7 paj. E ankò yon fwa, li ekstrèmeman enpòtan ke nou konn sa n ap fè lè n ap ranpli aplikasyon an. Paske gen de diferan kòd ke ou sipoze mete anndan fòm sa e gen de lòt kesyon ki trè, pa konplike, men byen si ou ta renmen asire ke ou byen reponn yo avan ke ou voye fòm sa ale. Ki lòt fòm ke yon moun ka voye ale avèk fòm TPS yo? Youn nan yo se fòm G28. Sa se yon fòm ke mwen menm, pa egzanp, mwen konn voye ale lè m bezwen fè gouvènman an oubyen tribinal lan konnen ke moun sa, sa se kliyan mwen e mwen menm mwen se avoka k ap reprezante moun sa e ke m sou dosye ke k ap voye, ke m ap soumèt lan. Donk, ki lòt fòm ki genyen lè w ap aplike pou TPS? Ki lòt fòm ke ou ka itilize? Youn nan fòm yo se Form G28. Sa se yon fòm ke ou konn mete sou tèt dosye ou pou di ke men ki avoka ki sou dosye mwen. Li rele yo Notice of Entry of Appearance as Attorney or Accredited Representative. Si ou pa gen avoka, oubyen ou pa gen moun ki pral kenbe dosye a avèk ou, li pa obligatwa ke ou voye fòm sa ale. Nou menm nan Katolik Charite, nou deside ke n ap voye fòm sa ale avèk chak aplikasyon TPS ke nou voye ale, paske nou panse ke li enpòtan pou nou rete avèk ka a jiska lafen pou asire ke tout bagay byen pase. I-601, Form I-601, gen de moun ki pral inadmisib pou yon rezon oubyen yon lòt. Donk, se pou sa ke mwen toujou di moun li ekstrèmeman enpòtan ke si ou panse ke ou se yon moun ki ka tonbe nan kategori sa, tanpri tcheke yon avoka pou yo sa ranpli fòm sa avèk ou e avèk TPS lan. Yon lòt fòm ki ka nesesè tou se Form I-601. Sa rele Application for Waiver of Grounds of Inadmissibility. Gen de moun ki ka inadmisib nan yon sans pa kalifye pou TPS. Donk sa se yon fòm ke yo ka ranpli pou mande gouvènman an pou ba yo pèmisyon pou jwenn TPS lan kanmenm. Donk li trè enpòtan ke si ou panse ke ou ta tonbe nan kategori moun sa yo ki bezwen fòm sa, tanpri tcheke yon avoka. Yon lòt fòm se I-912, sa se yon Request for Fee Waiver. Gen de moun ki pa gen anpil kòb pou yo peye pou frè TPS lan avèk kat travay lan. Donk, se pou sa ke fòm sa kreye, ou pral eksplike gouvènman an poukisa ke ou pa ka peye frè ke yo mande yo e w ap mande yo otorizasyon pou pa oblije peye frè sa yo. Men, si ou gen kòb la, vo mye voye kòb la ale, paske li pa toujou fasil pou jwenn yon fee waiver. E anplis, li ka pran yon ti kras plis tan. Apre sa, gen yon fòm ke anpil moun toujou mande pou li. Sa se fòm I-131, e sa se Application for Travel Documents. Sa se yon aplikasyon ke ou fè lè w bezwen mande pou otorizasyon pou vwayaje pandan ke ou sou TPS lan. Li enpòtan pou nou sonje ke ou ka vwayaje, men ou bezwen otorizasyon pou vwayaje. Pou moun k ap aplike pou TPS, ann di ke ou pa gen anpil kòb. E sa se premye fwa ke w ap voye TPS ou ale. Si ou gen 14 a 65 an, w ap voye 50 dola ale avèk 85 dola. Ou pa oblije fè nenpòt lòt fòm. Omwen ou konnen ke ou gen estati tanporè lan, ou konnen ou gen TPS lan. Kounye a, si ou gen mwens ke 14 an, ok, w ap peye 50 dola. Si ou gen 66 an oubyen ou gen plis laj pase sa, w ap peye 50 avèk 85 dola a tou pou rive nan 135 dola. Men ann di ke ou vle aplike pou kat travay lan. Si ou gen 14 a 65 an, w ap oblije peye 410 dola. Men si ou gen mwens ke 14 an, ou p ap peye pou pèmi travay lan, ni si ou gen 66 an ou plis, ok? Sonje ke gen lòt fòm ke ou ka aplike, I-131 nan, sa koute 575 dola, Form I-601, 930 dola. Tout frè sa yo pa enkli frè ke ou pral peye pou sèvis lan, kote ou prale. Donk, kòm mwen pa konnen kote ke nou pral deside ale pou fè fòm nou, sonje ke yo ka mande w pou yon lòt kòb sou tèt kòb sa ke nou wè ki make la yo. Kounye a, ann rantre nan konsiderasyon espesyal yo, e sonje m te di nou ke m p ap rantre twò fon nan detay, paske m panse ke li ekstrèmeman enpòtan ke ou pale avèk yon avoka sou ka patikilye pa ou. Moun ki te aplike pou azil, yo ka aplike pou TPS. E yo ka vwayaje avèk pèmisyon, jan nou te pale, ou pral aplike pou Form I-131. Men, ou riske afebli aplikasyon azil ou an si ou deside vwayaje tounen nan peyi kote ke ou di ke ou pè nan aplikasyon azil ou. Donk, pa egzanp, ann di ke mwen menm, mwen di ke m pè tounen Ayiti pou kèlkeswa rezon, pandan ke m ap aplike pou TPS lan, si m ta renmen vwayaje, si m deside ke m pral vwayaje Ayiti, gouvènman an pral sispèk ke m pa vrèman pè pou m ale ann Ayiti. Donk, sa vle di ke lè m ta sipoze parèt pou entèvyou azil mwen, se posib ke yo ka di m, bon, kòm ou te ka vwayaje pandan w te gen TPS lan, sanble ke ou pa t pè vre. Donk, sonje pale avèk yon avoka avan ke nou fè aplikasyon sa pou asire ke nou konn tout sa k ka rive. E anplis, ou ka fèmen ka ou lè w jwenn TPS lan oubyen si ou ka montre ke ou te voye l ale e se yon aplikasyon TPS ke yo ka apwouve. Sa a se yon posibilite, donk tanpri tcheke yon avoka ki ka ede w fèmen ka ou si ou ta renmen fè sa. Moun k ap tann rezidans. Ou menm tou, ou ka aplike pou TPS. E benefis ke nou genyen, se ke pèmi travay lan avèk aplikasyon pou vwayaje an gratis anba yon aplikasyon pou rezidans. Donk, vo mye eseye fè sa yo anba aplikasyon pou rezidans lan pou pa peye l anba TPS lan. Ou ka vwayaje, men menm bagay lan aplikab. Ann di ke ou te aplike pou yon azil pandan ke ou t ap fè rezidans ou, sonje ke ou riske afebli aplikasyon sa a si w al vwayaje nan peyi kote w te deja di gouvènman an ke ou pè tounen ladan li. E sonje ke si rezidans ou apwouve, yo pral refize ka TPS ou an paske rezidans se yon estati ki pèmanan konparativman avèk TPS ki se yon estati tanporè. E finalman, Ayisyen ki t ap viv nan yon twazyèm peyi. Tanpri, tanpri, kontakte yon avoka. Li ekstrèmeman enpòtan ke nou pa panse ke lefèt ke nou te pase tan nan yon twazyèm peyi, otomatikman fè ke ou pa elijib pou aplike pou TPS. Men sepandan, li ekstrèmeman enpòtan pou pale avèk yon avoka pou konprann tout konsekans, tout konsiderasyon, tout sa k ka rive lè w aplike pou TPS lan. Donk, tanpri, tanpri, kontakte yon avoka. E se menm bagay sa pou moun ki gen timoun ki te fèt nan yon twazyèm peyi, ki pa Ayiti, ki pa Etazini. Tanpri, tcheke yon avoka pou pale de sitiyasyon pa ou, pou asire ke ou menm ou pran tout etap ke ou sipoze pran pou jwenn siksè nan aplikasyon TPS ou. M ta swete ke enfòmasyon sa a te vrèman ede nou, e m ta swete ke si nou ta gen nenpòt kesyon oubyen nenpòt bagay ke mwen menm mwen ka fè pou nou, nou kontakte m anndan Catholic Charité Sèvis Legal oubyen nenpòt nan avoka ki anndan Catholic Charité Sèvis Legal. Nou toujou la pou ede nou e se avèk on plezi ke n ap ede nou aplike pou TPS. Mèsi.